Mwen, ou menm, Snack. Schneid. Yeah, yeah, yeah. Afòs ke Snack ap redi zòrèy li a met repriz, li fini pa konprann. Non, se ke LB yon ti jan trè, trè, trè pèsonèl nan aksyon an. Non, LB menm nan depase lè bòn nèt. Yeah, Snack. Se ke Snack, mwen wè, m vle w gon pozisyon, Snack. Mwen pa vle relasyon sa. M pa vle l ankò. Ok, m ka gon mosyon kounye a, silvouplè. Go ahead. M panse tout sa n ap di yo. Manuel, ban m yon segonn. Mosyon, sorry. Prete m ti mosyon pou m bay Fred li, paske Fred la l poko di anyen. Fred, ou Non, e pa mwen ki t ap pale a, non. Non, Fred. Non, ou mèt kite yo pale, m ap pale apre pas. Ok. Ale non, ou mèt pale, sista. Ok. Kounye a la, se nou ki gen pou n jistifye èske Liline pa ka nan relasyon a blan ankò. Kounye a la, èske depi 4 an Liline nan relasyon a blan, èske se pa premye fwa li fè yon erè? Èske m ka di se premye fwa? Premye fwa m ka di, gen de erè ki fèt, men se bagay pèsonèl li ye antre nou menm avèk Liline e Blanc. Bèl repons, pastè. E pa tout repons Kounye a la. Se paske li t al danlè ki fè sa sòti, men san pa sa, pa gen anyen ki t ap deyò. Ok, kounye a, daprè mwen menm, kounye a, kisa m ka di? Avi moun rezo yo pa enpòtan pou nou. Kounye a, se ou menm avèk fanmi ki pou fè reyinyon antre nou menm pou nou konnen èske relasyon an ka kontinye ant Liline e Blanc. Bon, pou byen di w, se pa di m di frè m ak sè m yo pa enpòtan nan relasyon Blanc a Liline, e m ka di w se mwen k krache, se mwen k koupe. Se pa paske m pa tande fanmi m, se paske yo tout, yo konnen m ka jere l, yo lage m pou m jere l. Wi, tankou jan, paske se m di w sa, se ou ki te vin ansanm avè l. Men, desizyon, m pa pral di se Blanc k ap pran desizyon an. M pa pral di se Blanc k pou pran desizyon l non. E tou, ou menm tou, si ou menm ou pa ladan l, Blanc pa gen rezon pou l ladan l. Paske sa k fè sa, se ou menm ki toujou pran desizyon al Sendomeng avè l. Tankou talè a m te wè w di konsa ke pou parenn Blanc, parenn Blanc pran desizyon pou l mennen l, men se ou ki gentan ti frè Blanc. Wi, non, se paske misye te rele m, li di m konsa, bon, se pa ou ki te nan relasyon an, li, ou pa ka kanpe relasyon an konsa, monchè, fò w panse yon lòt jan. Epi m panse yon lòt jan, m di, ebyen ok. So, si nou vle mennen Blanc ale, mennen Blanc ale, mwen m pa la. Men non, si gen pou mennen se ou ki pou toujou mennen. Non, demen m ap pale pa w la, demen m ap pale l. Se ou ki pou toujou mennen l. Si se gen pou mennen l, se ou ki pou toujou mennen l. M pa ka pale l koulye a la, demen m ap pale l. Se ou pou toujou mennen l. Kounye a kòm. M pale l koulye a la. M panse ke ou menm tou. M p ap pale demen. Ou fè pil tan live, pran yon ti tan pou reflechi. Pou reflechi. Pran ti tan pou reflechi. Avan pou tounen sou desizyon, si w ap tounen sou li. Paske se ou ki mennen blan, se ou ki te kòmanse, ou pa ka lage blan nan wout. M pa ka pale l koulye a la. M pale l koulye a la, m pa ka pale demen. Sa di a fè sans. Paske m pa kwè ke on moun, whatever moun li te ye an, li pa ka gen enterè. W ap plis gen enterè nan blan paske blan se ti frè w li ye e gran frè w li ye. Yon mosyon, yon mosyon. Mosyon, mosyon, mosyon. Madam Alandina, yon mosyon. Wi. Èske Liline di nou li prèt pou l resevwa blan? Mezanmi, bèl kesyon. Èske Liline di nou li prè? Wi, paske ou di ou te anba live Liline, sètadi ou pale plizyè fwa de sa. Èske Liline li prèt pou l resevwa blan? Ban Mexico. M panse ke fanmi an ap plis okouran. Ou di bon pawòl la vre, Liline ap tande kote l ye a. Si Liline vle blan toujou. Men mwen menm daprè mwen menm antanke fi, jan Liline pale a, Liline still ap kite yo kòmsi se, kòman m te ka di sa, li kite emosyon pote l.